Nou salye moun tou, anplwaye leta yo, anplwaye tou k ap travay nan sektè prive, nou salye tout. M kwè l te enpòtan pou n te pale avèk tout moun jodi a. Trè byen, Moïse. M pa konprann. W ap salye tout moun, w ap salye tout moun. Bagay la nan salitasyon li ye, sanble blan pa rekonèt fòs ou, paske m wè yo se Youri, se Edmond, se Lambert, se KP yo envite avèk Gady Leblanc, blan an pa nan Moïse. Donk salitasyon yo, se salitasyon konsa, ou pa peze nan balans politik la pou blan. Non, e pa konsa l ye non, Gary. Kijan l ye men? M vle pale avèk peyi a. Anpil, anpil fwa yo toujou envite m nan envitasyon e m te toujou di mwen menm m pa prale. Men, envitasyon sa a, pa gen moun ki te konnen l e m pa t konnen l. M ta swete peyi a pran nòt. Dezyèmman, gen de fèt, tankou si se fèt Lèzetazini, se pa yon reyinyon politik, se pa kote n ap pran desizyon politik, m kwè m pa gen pwoblèm pou m ta prezan. Men nan kad negosyasyon politik, Gary, m pa dakò avèk Core Group. Se sèl Ayiti m wè sa fèt. Tout anbasad yo, ikonpri nan reprezantan Nasyonzini avèk reprezantan OEA, m wè yo fòme yon asosyasyon, m pa janm konn yon peyi sa fèt. Kòm Ayiti jodi an l ap mal dirije, moun fè tout sa yo vle, kòm se leta Petyon, leta Bwaye a ki la, men gon lè se leta Desalin nan k ap la, m pa kwè m ka fè bagay sa yo. Kidonk Gary, ekip Scoop FM nan, m ap repete l byen fò pou nou, m te, depi yon jou m te okouran rankont sa t ap fèt, gen de bagay m te kouri denonse, petèt gen de moun ki te ka pa dakò avèk nou, men nou menm nou te konnen byen sa k ta pral fèt lan, men pou otan, sa pa etone nou, paske rankont sa yo, lefètke pèp ayisyen an ranmase karaktè l, ranmase diyite l, m kwè depi lè m te nan Sena Repiblik lan, m t ap pale de yon revolisyon pasifik ki gen pou fèt anndan peyi an. Petèt, gen de moun ki pa te fin dakò avèk nou, men m te di nan mikwo Mako, gon revolisyon ki t ap fèt, men Mako te di gen ti dout, li poko wè kote l ap fèt. Ebyen, anpil fwa nou te kapab di nou pitit Desalin jodi a nou pran kou. Anpil kou nou pran yo, sa pa anyen. Se revolisyon pasifik nou t ap pale a k ap fè wout li. Revolisyon pasifik lan, Gary, Mako, Kanpàn, Val, li chita sou priz de konsyans. Li chita sou konviksyon arete. Li chita sou konpòtman responsab. Li chita sou direktiv presiz. E li chita tou sou yon chanjman sosyal, politik, ekonomik, kiltirèl an pwofondè, byen antandi. Bravo, Moïse, bravo. Sa vle di, moun pa nou yo ap tiye yo, se nòmal. Paske nou pitit Desalin, kisa nou di? Non sèlman n ap goumen pou n mete gouvènman sa atè, men an menm tan tou, n ap goumen pou n pote sistèm nan ale. Sa vle di nou ale trè trè lwen nou menm. Se nòmal pou n jwenn de atak sa yo. Kidonk, Gary, kesyon reyinyon ki t ap fèt lan, nou menm nou pa t gen reprezantan nou la. Fò m presize pou peyi a wi. Pèp ayisyen tande byen wi. Nou pitit Desalin, nou pa te prezan. Ou p ap janm wè nou fè sa pou yon pèp leve kanpe epi pou wè se blan pou n al di souple ban nou moso nan pouvwa. Ou p ap janm wè nou fè sa. Nou. Men kisa w panse de lòt moun k ale yo? Ekoute Gary, m vle peyi an konprann, se dwa yo kòm lidè politik, se dwa yo pou kapab avanse avèk batay politik lan. Pa egzanp, moun m tande ki reprezante opozisyon radikal, èske w si e sèten moun sa yo ka reprezante pitit Desalin? Nou, Gary, m pa kwè nan sa yo di an, m pa pral atake pèsonn moun, paske lè ke m enfòme rankont sa pral fèt, moun m tande ki ta pral reprezante nou yo, depi 8 jou, m te atake yo nan yon radyo lokal pou m montre entènasyonal lan, moun sa yo pa ka prezante, reprezante nou. Radio Scoop FM, peyi an, analis politik yo ki nan estidyo la, ban m pale avèk nou. M gen memwa, gen de bagay m pa bliye. M te konprann sa k pase an 86, pèp ayisyen leve kanpe, yo pran mouvman an nan men l. M te konprann sa k pase 2004, 2005, gon pakèt moun ki leve kanpe, Jean Bertrand Aristide ale, gon gwoup moun ki pran mouvman an, e afè yo regle, tout moun voum pou yo. M te konprann tou, lè m te nan Sena a, gon gwoup moun ki te konsyan de sitiyasyon an, poutan yo mete yon prezidan, prezidan Privè, e poutan se nan farin yo woule nou. Jodi a Radio Scoop FM, nou gran timoun, nou grandi, nou fè dan, nou travèse lari san machin pa frape nou. Kidonk nou gen matirite. Epi tou fòk peyi an konnen, Lèzetazini, m pa dwe di li sèl, Kò Gwoup ke m tande a, fò n tande larezon wi. Nou pa kapab egosantris pou n konprann se nou sèl ki gen larezon. Nou pa kapab konprann nou bay kou toutan, epi se toutan sa pral rete jodi an. Bon m tou pale avèk entènasyonal lan, avèk lidè politik yo. Pèp ayisyen tande byen, gen yon seri de nouvo lidè, ikonpri mwen menm, ki vin emèje anndan peyi an. Moun sa yo, jodi a ki emèje, mwen menm ki vin emèje anndan peyi an, yon lidè peyizan sosyalis revolisyonè, pèp ayisyen, m gen ideyoloji, m gen matirite, m gen konviksyon, m gen kapasite, nou gen detèminasyon e nou gen yon liy ki klè. Li p ap fè adwat, li p ap fè agoch. Sa vle di kisa? Nou prale dwat o bi. Erezman, pèp la gen tan ranmase revandikasyon yo. Erezman, diskou n ap pote an, li fè wout li. Wout ke diskou an fè an, pa gen moun ki ka rete l ankò. Okontrè, ke laboujwazi, menm sa k pa peye taks yo, ke laboujwazi ki peye taks, se pou n tande larezon, ke entènasyonal lan, ke nou menm tou lidè politik yo, fòk nou pa egosantris, paske jodi an pèp ayisyen gen tan gon lòt dimansyon politik, Senatè. E pèp ayisyen gen tan konprann anpil anpil bagay, se sa k fè ou wè tout kat kwen peyi an leve kanpe, moun soulye chire yo, moun k ap pran bal yo, moun ki pran prizon yo, moun ki lopital yo, m pa te wè moun. Pèmèt nou poze w de twa ti kesyon, senatè. Nan negosyasyon sa yo, Gary Pierre Paul Charles. Senatè, lojik jodi an la, men ki sa l ye? Se ke opozisyon an mande, yon fòt pati nan opozisyon an mande pou prezidan Jovenel Moïse ale e y ap pale de yon depa òdone e imedya. Ki kote w ye ou menm? Èske w nan menm lojik sa oubyen w nan yon lòt liy? Marco! Kanpàn. Se la wi. M ta swete nou konprann byen sa m pral di la a. M pa konn si nou tande m byen. Nou tande w trè byen. Trè byen, senatè. Presize pou nou. Marco, se la wi. Ou wè sa m fè Marco? Ou p ap janm wè m itilize yon mo franse fasil nan politik. Lè w itilize mo franse sa yo, se pou twonpe moun. Tande byen wi sa fraz lan di. Nou mande yon depa òdone e gradyèl. Gwo franse wi. Men m konprann. Enfin, immédiat, il semblerait. Tande byen wi Marco. Yon depa òdone e gradyèl. Men mezanmi, pa gen moun ki timoun piti anndan peyi a. Pa gen moun ki timoun piti. Kòm mwen menm, m bezwen kenbe yon inite nan sektè opozisyon an, m pa prale lwen pou m al detaye bagay sa a, men m mande pou peyi an konnen, depi nou wè, tande byen wi Scoop, Gary Pierre Paul Charles, gwo analis politik devan Letènèl, tande byen m ap pale avè w, depi w wè pitit Desalin pa nan rankont, konnen l pa bon. Tande byen wi! M deklare sa sou Scoop jodi a. Gary Pierre Paul Charles, depi w wè gon rankont, nou pa ladan l, konnen l pa bon. E, jodi a, pi gwo avantaj nou gen, nou gen kapasite, avèk anpil lòt kanmarad ki kwè nan batay lan, pou n mobilize peyi an. Kidonk, kòman w vle pou Core Gwoup mete w pouvwa? Epi ki moun ki pral, ou pral mande retire pouvwa, se Core Gwoup. W ap pase m nan tenten. Pèp ayisyen, mare senti nou tande. Kontinye goumen, tande. Senatè. Se responsablite nou pou n libere peyi a. Senatè, senatè, jodi an, anpil moun genyen plizyè analiz ki ap fèt. E gen de moun, pa egzanp, gen oditè ki sot ekri m la ki di m ke l pa tèlman etone de diskou w lan paske li swiv a chak fwa pandan w nan opozisyon an, w ap mande pou Jovenel ale, kou kawòt lan prèske kuit, yo wè w gon w liy ou franchi, ou fon drib. Èske jodi an, moun yo ki panse l konsa, gen de moun, gen de moun ki menm oze senatè, yo menm di ou se yon alye pouvwa a men ou fè l yon lòt jan nan jan ou fonksyone a paske chak fwa opozisyon an gonfle se kòmsi ou gon ti piki ou fon ou retire yon kantite van nan kawoutchou an pou l fè w kanpe. Kisa w ka di de sa jodi an piske ou gen moun k anndan altènativ lan, anndan moun ki nan opozisyon an e jodi an yo al nan yon reyinyon, ou di depi w pa la, paske w konnen gen anpil moun ki di aprè ou se ou, se ou menm sèlman, ou mal pou fonksyone a lòt moun, ou pa ka gen ekip. Kounye an men w sot di depi w pa la l pa bon. Sa k pase? Trè byen. Jodi an, moun ki di sa yo, se menm yo menm ki te ban nou kou lè bagay Privè la. Men Marco, m sot di w sa, m gran timoun, m fè dan, m travèse lari, m konprann politik. Tande byen Marco, men Marco, ou te la nan peyi a? Lè m te di m pa vle Privè, gen de patizan m menm wi, e pa etranje non, patizan m ki di Moïse sanble w pa vle prezidan. Men papa Bondye voye yon prezidan ban nou ki rele Privè, ki pral fè w prezidan, epi pou di w pa vle l. Sa se, sa depan de kapasite politik moun nan. Kounye a Marco, volim moun ki viktim la yo, volim moun ki kwè nan sa m ap fè an, volim moun k ap swiv nou anndan peyi an, le jou ou Moïse Jean Charles fè yon lòt koub, gen anpil moun ki p ap swiv moun nan politik ankò. Volim moun ki kwè nan sa n ap fè an, an si m wè yon bagay pa bon pou m wè l, moun ka entèprete l, men mwen menm, okontrè, si nou menm nou te moun moun sa yo, m pa kwè yo ta p ap tiye moun an nou konsa. M pa kwè yo ta p ap take nou konsa. M pa kwè yo te kapab elimine m politikman konsa. Okontrè, se pou di m ankò, bravo pou Moïse Jean Charles, tankou wè sa gen 2, sa gen 8 jou oubyen 9 jou m fè yon deklarasyon. Men gen moun ki te mal pran l. Lè m tande ki moun ki pral reprezante opozisyon an nan devan Core Group, ebyen se nòmal pou m denonse bagay la, pou m di moun sa yo ki prale an, m pa fè yo konfyans. E jodi an, sèl kòman yo te ka kontan Marco, se si yo te kontan Moïse Jean Charles pran yon ministè, Moïse Jean Charles pran 2 ministè, Moïse Jean Charles pran 3 ministè, e kounye a, gon chanjman ki fèt, kounye a tout moun ap koupe kò pyès jan yo te fè l sou Privè, lè sa a mwen s on bon moun. Men mwen menm ki te gen yon slogan m lanse avèk yon pwojè m pote, m di popilasyon nou prale jiskobou. Moun ki soulye chire yo nan lari a Marco, moun k ap viktim yo Marco, se pou yo m ap pale. M p ap pale pou tèt pa m. Moun ki dè milye de moun k ap sipòte pitit Desalin yo, dè milyon de moun, se pa moun k a ranse avèk yo. Sèl bagay Marco, depi lè m nan Sena a Marco, mwen menm aksyon m yo, se aksyon difisil. M te nan Sena a manda m ta pral fini. Yo te ofri m tout kalite lajan, m di m pa bezwen. M te nan Sena a, manda nou fini, manke m 1 an nan manda m, gen senatè ki di y ap rete. Men mwen m di m p ap rete. Men gen moun ki te pran sa mal, paske mwen m gon kouraj pou m ale jiskobou. Marco, sa m ap fè a pa gen aza ladan l non. Politik pa gen aza. Men jodi an senatè, jodi an senatè. Tande Marco, Marco, tande. Moun ki Se kanpay senatè. Ok, ekoute Marco. Moun ki pale an, se avèk kè li pale. Moun ki pale an, li wè bagay ke l wè yo, men se pa li ki gen enfòmasyon yo. Se pa li ki konnen sa k ap fèt anba anba yo. Se mwen ki konnen yo. Pafwa, moun nan ki wè bagay la bèl devan l, li panse bagay la prale byen pou li. E Marco, ban m pran egzanp. Pa egzanp, ann pran sa k t ap pase anndan Core Gwoup lan. Di m, si ta gen chwazi yon prezidan, di m, si ta genyen yon negosyasyon, pwopozisyon ki fèt yo, yo rejte yo, pwopozisyon ki fèt yo, anpil fwa anndan rankont lan, li mal pase, kounye a bagay la pran lari. Èske w kwè mwen menm, m ap pale pawòl Desalin? Epi an menm tan pou m al chita douvan gwoup, Core Group, ki yo menm mete yon pouvwa an plas, epi m pral di Core Group bonswa, m vin pale avèk nou. Donk ou vin riske pi devan twouve w ansanm avèk PHTK, lòt zanmi, les amis de Jovenel, nan yon lòt opozisyon. Pa egzanp, si bagay yo ta vin chanje, epi se gwoup ki la, gwoup opozisyon ki la ki ta vini, donk ou sanse ta pral retwouve w nan yon lòt opozisyon. Men lòt sa m ta pral di, kisa k priyorite w nan moman an la, senatè? Priyorite w, piske m wè priyorite opozisyon an, se depa de Jovenel Moïse, yo ap pale de yon tranzisyon, e m wè ou menm tou ou konn pale de sa. Nan moman an la, kisa ki priyorite w? Priyorite m, se retire pouvwa sa a rapid, avèk fraka, jan popilasyon ap fè l lan, men mwen menm, Fraka, sa vle di avèk vyolans. Ou pap janm tande pou Moïse Jean Charles di yon depa òdone e gradyèl. Men se menm depa la. Men, senatè, m konnen ou nan altènativ la. Ala kote gen koze, papa. Tande byen, Marco, ban m pale avè w. Wi. Pa egzanp, nan altènativ lan, si yo te di m nan kote sa t ap fèt, m t ap di non. Si yo te di m y ap voye moun, m t ap di non. Se la wi. Kounye a, nan dimansyon Moïse Jean Charles ye la a, m avèk yon gwoup, epi yo pral chita avèk Core Group san m pa okouran. E w panse fò m wè l? Sa vle di, lefètke mwen menm orijin mwen se peyizan, lefètke m soti nan yon seksyon kominal, manman m t ap vann vyann kochon, sa vle di, tout sa nèg eklere Pòtoprens fè, fò m wè l. M te vwe bagay Privè lan, e m te ka anpeche bagay Privè lan, men se li menm ki ban nou pouvwa sa a. Si m te fè efò sa a, m pa te koute manm Pitit Desalin, m pa te koute manm Baz Lavalas ki t ap di Moyiz asèpte, lè n di pa asèpte, ou te jwenn menm manm, kèk manm Pitit Desalin vin voye wòch sou mwen lè m te nan lokal Pitit Desalin nan, epòk m te di m pa dakò avèk Privè. Lefètke yo di Moyiz Janchal, Privè se zanmi w, Moyiz Privè se Lavalas, m te di yo non! Timoun, nou pa konprann politik. Vizaj Privè se nou menm. Men san l avèk kè l pa nou menm. Ou konn kilè yo ban m rezon, Mako? Yo ban m rezon lè Privè mete Jovenel Moïse sou pouvwa a. Gade kilè yo ban m rezon wi. Lè Privè di Jovenel Moïse pa te menm senkyèm nan eleksyon, kè yo kontan. M di non mesye, e pa vre. Se twonpe l ap twonpe nou. Yo ta tiye m pou bagay sa a. Kilè yo ban m rezon? Yo ban m rezon apre lè Privè mete Jovenel Moïse. Ebyen mwen menm, Mako, se yon avangad m ye wi. Avangad lan, ou pa fè politik pou fè moun plèzi, oubyen men bagay la mèt pa bon, men fò m dakò pou m fè moun plèzi. Non! Se yon responsab politik. Epi tou Mako, m mande peyi a respekte m. Se mwen k ap pote sa k ap vini anndan peyi a. Se mwen ki di moun men sa ki pral vini. Sa k vle tande, tande. Sa k pa vle tande, pa tande. Kounye a, Mako, gen de tandans. Gen moun tou ki prese, yo panse fò yo jwenn yon ti pòs nan ministè, alòske nou menm, n ap chèche depa pouvwa a, n ap chèche depa sistèm nan. Men senatè, èske w konnen ke w se yon gran jwè nan opozisyon an? Yon gran jwè, sa vle di ke ou vo anpil bagay. Ou peze lou. Wi, nou menm se yon gran jwè nan opozisyon an. Ok. Men gen de moun ki wè w kòm yon jwè ki fair play. Sa vle di ou ka, se kòmsi yo wè ke nan opozisyon ou chanpyon nan fair play. Match la ap atake, lè ou pral rive nan kan an, balon an nan pye w pou bay jwè an pou l fè gòl la, ou mete l deyò fair play paske ou di gon jwè dèyè a k frape. E yo di lè yo gad dèyè a yo wè se Jovenel Moïse. Trè byen. Si m konprann byen, e si m konprann byen, Marco pa konn prezan, oubyen jounalis yo pa konn prezan lè y ap trake m nan lari a. Si m konprann byen, jodi a, ou ta mande m, avèk demen m, fò m ta antre anndan Palè Nasyonal. Lè ke y ap tire sou nou, Marco ta kontan, Moïse Jean Charles al antre anndan Palè Nasyonal avèk de bwa l, epi kounye a, bèl elòj, bèl pale pou Moïse ki ta pral antre nan Palè Nasyonal ki. Non, senatè, m pa t ap kontan. E pa mwen ki poze w kesyon, e kanpàn ki poze w li. Se pa, se pa M pa t ap kontan pou w antre nan palè pou w gen pwoblèm. M pa t ap kontan. Ok. Sa vle di, kisa k pase? Pawòl sa yo, se de kalite moun ki di yo. Oubyen se moun tèt kale ki di l, oubyen se moun k ap takle m pou koze eleksyon. Eleksyon poko rive. Alòske Marco, diskou m nan, li klè. Marco, m gen 30 an m gen yon liy. E m pral di w yon koze la. 4 mwa anvan Preval mouri, li, m te nan nò, l di l bezwen m. M vin kote l. Li di m pral di w yon koze, m pap ka di w li a de fòk gon moun fò l la. Li di l ap rele Pierre Espérance pou l tande sa l pral di m nan. Li di, nan tout lidè politik l ap fwonte avèk yo, Moïse Jean Charles, se ou ki rann peyi an plis sèvis, se ou ki te pi onèt, ki te pase bò kote m. E li di, Ayiti dwe m sa. Jodi an, mwen menm, m pa nan kesyon moso gato, m pa nan kesyon kouri dèyè do pòs non. Si w pa gen kè, pa fè politik avè m. Paske mwen menm, m prale jiskobou. Kounye a Marco, jodi an, se mwen ki vle reponn kesyon sa yo. On gwo jounalis tankou ou menm, tankou Akanpàn, pawòl chantaj avèk yo di, m pa gen dwa pou m te rantre nan sa. Men m te oblije bay esplikasyon pou m di tout moun, pou yo ta renmen m, fò m te dakò rankont ki fèt avèk Kò Gwoup lan pou m ta di bravo. Nou fenk kòmanse gen pwoblèm avè m. M p ap janm dakò ak bagay sa yo. M vle peyi an konnen sa. Ban m di w li byen Marco. Depi m wè se Kò Gwoup ki pral ban nou moun pou vin prezidan peyi an. Depi m wè se anbasad yo y ap negosye avè l ki pou di men ki moun pou nou mete, men ki moun pou nou mete, Moïse Jean Charles p ap janm dakò. Depi m wè se moun ki pa ka pote chanje sistèm nan. Depi m wè se moun ki pa ka arete moun ki vòlè lajan fon Petro Caribe yo. Depi m wè se moun ki abitye ba peyi an kou e k ap kontinye bay kou, m p ap janm dakò avèk bagay sa yo. Sèl bagay, mwen m kwè nan yon sèl bagay Marco. M kwè nan pèp ayisyen an. Pèp ayisyen an li menm, li pa yon pèp k ap chita gade. Jodi an, pèp la aji. E se nan sans sa a, Marco, m te di w sa, lè pèp la li menm, li nan nivo pou l batay, pa gen moun ki ka anpeche l batay, paske pèp la rive yon kote, li tèlman pran kou, e mwen menm tou, moun yo peye m deja pou sa Marco. Moun yo peye m, poukisa yo peye m? Lè m al yon kote avèk lòt lidè politik yo, pèp la akeyi m. Poukisa? Paske yo kwè m p ap fè yo bagay mal, m p ap negosye sou do yo, e nou gen repondong pou n pale avèk entènasyonal lan, pou n gade tout moun je nan je, yo pa ka entimide nou, paske yo klèman konnen nou pa bezwen moso gato, sèl bagay, si w vle fè yon bagay pou kò w ou mèt fè l, men depi l pa nan enterè peyi an, m ap repete sa pou w ankò, depi l pa nan enterè peyi an, Moïse Jean Charles p ap dakò, paske mwen menm, tout sa ki pou fèt, si ou vle, ou mèt fè l, men mwen menm, pa foure m ladan, paske mwen m gon liy jodi a, oke, se sa m te vle di peyi a. Wi, senatè, senatè Moïse. Marco, avan nou avanse, gon bagay m ap di nou. Marco, lè gon yon lidè politik, yon lidè evanjelis, yon ekonomis, oubyen nenpòt ki moun, yon sikològ, yon sosyològ, ki vin avèk yon ide revolisyon, pa bliye, premye kote nou pale revolisyon pasifik ki ta pral fèt, se sou Sloop, kote m te fè anpil diskisyon avèk Marco. Jodi an, lè w vin avèk yon ide revolisyon, gen 3 fason wi pou yo konbat li. Fò m di w byen. Oubyen yo eseye tiye ide a nan ze, pou yo tiye l nan ze, se moun ki vin avèk ide a pou yo diskredite wi, avèk movèz enfòmasyon. Lè sa pa rive pase, gon lòt fòmil yo itilize ankò. Yo tonbe achte, yo tonbe kowonp moun ki bò kote w, oubyen yo tonbe kowonp ou menm. Lè yo fin itilize 2 metòd sa yo wè l pa reyisi, yo pral itilize yon twazyèm metòd. Twazyèm metòd lan, se eseye elimine moun ki bò kote w fizikman, oubyen ou menm ki pote ide an. Poutan, menm si yo eseye toule 3 metòd sa yo, depi ide a gen konsistans ladan l, depi ide a chita sou de fè, depi ide a chita sou de fè reyalis, depi ide a se tè pou chanjman, se tèm pou chanjman ke l pote, m ba w garanti, lè yo kwè y ap pote dezenfòmasyon pou yo diskredite nou, lè yo kwè y ap achte moun bò kote nou, lè yo kwè y ap eseye kowonp nou, lè yo kwè y ap tiye moun ki bò kote nou, li p ap mache, m ba w garanti, detraktè nou yo, yo menm tou, se yo k pral pèdi, paske ide sa jodi a nou t ap pote anndan pawòl lan, anndan peyi an, kesyon drapo nwa e wouj, kesyon Desalin, m pa konn si w atravè tout peyi an, Nan tout manifestasyon yo, drapo nwa wouj lan ap flote. E m wè, chak peyi, chak manifestasyon ki genyen, pèp la gentan konprann. Ide Desalin nan, li toupatou jodi an, anndan peyi an. Menm Lèzetazini, New York, m wè gon ri, yo fenk batize Jean Jacques Dessalines. Sa vle di, diskou nou an, li fè wout li. E m kontan tou, gen anpil lidè politik tou ki pran diskou nou an, k ap pale pawòl sa yo jodi a. Sa vle di, kesyon sa yo, Mako, se bagay pou yo atake nou, men yo pa kapab, paske nou serye, nou gen entegrite, nou gen diyite, nou gen konviksyon, e nou menm nou pa sòti pou nou goumen pou moso gato. Sèl bagay, m p ap ka ba pèp ayisyen an kou, lè yo kwè m ap pale pou yo, lè yo kwè m ap pote chanjman pou yo, poutan m ap twonpe yo. Senatè. M pa nan sa, nou prale jiskobou. Senatè, nou pral fini, e ban m poze w de ti kesyon eklè. E èske w te nan rankont ki te genyen maten an? E, si te gen yon rankont maten an, m pa konn kote l te fèt. Madam Beauzile sot di ke ou gon yon doktè ki reprezante w e nan tout rankont yo. Èske maten an? Wi, nou gen, ou konnen nou nan FOP, nou nan FOP, nou voye doktè Gracia ki reprezante Pitit Desalin nan FOP, FOP li menm, li reyini avèk lòt kanmarad yo. Sepandan, rankont ki fèt anndan anbasad la, m ap repete l pou ou, doktè a la nan reyinyon tout jounen avèk tout moun e li anndan FOP. M pa menm kwè FOP te okouran de rankont ki t ap fèt la. Sa vle di, ou ta vle Mako, lè m parèt nan lari an, kòman moun yo akeyi nou, tout kote m rive nan peyi an. Epi kounye a, yon tèl rankont pral fèt avèk Core Group, kòmsi yo pa menm ban nou yon ti kout fil, doktè a la, yo pa menm enfòme l pou yo di rankont lan pral fèt, epi se nan radyo, tan okontrè, se tweet Gary Pierre Paul sot lage an, m gentan wè gon rankont ki t ap fèt. Ba li bon love a. M gentan wè gon rankont. Kounye a Mako, ou ta mete w nan plas mwen. Alòske, Mako, nan rankont yo ki te fèt nan otèl El Rancho, pa tande sa ki di. Ò, si pou Jovenel Moïse tonbe, fò n kontinye ekate Venezuela. Fò nou evite pale avèk la Grande Chine. Èske w kwè mwen menm, politik sa yo antre nan liy nou? Kounye a lè m reyaji, ou pral di ou pa dakò ak Moïse. Se, Mako. Èske sa k fè w pa nan konferans de près yo ankò? Non. Mwen menm, m repete l, m ap repete l ankò. Se pou sonje, pandan 3 fwa nou gen yon akò politik, ki li pa rive aplike, epi yo di se Moïse Jean Charles ki bòykote l. M fè yon bagay ki pi senp. Nou delege yon moun atravè FOP, chita avèk tout kanmarad yo. Si yo bezwen prezans mwen pou siyen yon bagay, m a prezan. Men atravè kanmarad nou yo, nou menm n ap di men sa nou vle, men sa nou pa vle. E m pa bezwen al nan rankont pou non m nan tout radyo, diskisyon, sa fè nou parèt lèd. Nou menm ki bezwen yon inite nan opozisyon an, m kwè l te pi enpòtan pou nou menm nou bay manda e nou toujou asime tout sa yo fè. Sèl bagay, rankont ki fèt avèk Core Gwoup lan, yo pa te mete nou okouran e m di m pa dakò. Epi tou, m pa dakò kesyon franse an. Yon depa òdone e gradyèl. Men e sou sa wi madam Beauzile di y ap travay la a. Kòman? Se sou sa madam Beauzile di y ap travay la a, sou depa òdone a. Tande non. Kijan w t ap di l ou menm, senatè? Alòske nou mande yon depa imedya. Se sa nou mande nou menm. E imedya wi li di. On depa òdone e imedya. E ou k di gradyèl, li pa di gradyèl non. Li di òdone e imedya. M t ap tande yon moun nan opozisyon ki te di l konsa, e nou menm, yon depa imedya, li pa ka gen òdone ladan l? An, imedya pa ka gen òdone ladan? Non, yon depa imedya. Marco, pa jwe ak mo yo, m pa pral detaye. Men èske l pa pi bon, senatè, pou n fè yon jan kòmsi nou tou fè batay lan, olye nou fè batay lan sou mo yo, epi nou mete tèt ansanm pou n defann enterè peyi an, ou fè inite, jan w te di an, avèk opozisyon an, epi pou nou kapab fè batay final la, olye kòmsi chak mo, mo franse, mo kreyòl. Non, Marco, w ap pale avèk yon responsab politik, fò w pa jwe ak bagay yo tou kòm jounalis, oke? E pa mwen k poze w kesyon an, senatè. M ap di w tou. Senatè! M ap di w tou, jodi an, ou pa ka pale de divizyon nan opozisyon, paske ou pa menm bezwen vin avèk sa, fòk sektè demokratik avèk lòt, anpil lòt antite, yo ini yo, sèl bagay, m pa dakò pou se blan n al di men sa n ap fè, m pa dakò sa. M pa dakò lè ke menm Core Gwoup ki te mete yon pouvwa, se li w pral mande retire pouvwa a. M pa dakò sa. Mwen menm, m mande peyi an, se nou menm ki pou leve kanpe pou n ranplase yon gouvèneman. E jodi an, m pa vle moun pale pwoblèm kòmsi paske m pa dakò avèk yon bagay pou w ap entèprete l mal. Sa vle di, lefè ke mwen menm, jodi an, s on lidè peyizan, malgre nou menm nou fè efò, tande byen wi, e m kontan, pa gen moun sektè prive k ka atake Moïse Jean Charles, pa gen moun nan pouvwa k ka atake nou, yo pa ka enplike nou nan anyen. Poutan, menm moun ki ta ki sanble m yo, se yo k ap eseye atake nou. Nou menm, Mako, okontrè, menm jan lemonn antye respekte m, m bezwen peyi a respekte m, paske bagay anba tab, bagay koken mètdam, mwen m pa ladan. Mwen menm, m prale jiskobou, m pale, m prale dwatobi. Sepandan, reyinyon k ap fèt yo, nou mande pou yo kontinye fèt. Sepandan, reyinyon avèk Core Gwoup, mwen menm, m ap repete l byen fò pou yo, m pa dakò, paske pitit Desalin gentan angaje l ap pale avèk anpil lòt peyi nan mond lan. Inisyativ nou kòmanse pran yo, k ap bon pou Ayiti, paske jodi an Gary Pierre Paul Charles, Mako, Val, Kanpay, nou gentan fè kalkil pou dizan, m te di sa nan yon stasyon radyo m ap repete l ankò, nan dizan, se pou n konnen gen 78 milyon ameriken ki pral pran retrèt, ki pral soti nan monn dèzafè, sa pral kreye yon kriz ekonomik Ozetazini. Nan 10, 11 an, 70 pousan ayisyen ki abitye voye kòb ann Ayiti p ap ka voye kòb ankò, paske yo pral granmoun, yo pral fatige, se sèlman retrèt yo yo pral jwi. Moun sa yo ki fè timoun Ozetazini, timoun yo pa konnen sa k rele manje chak 2 jou ann Ayiti, yo pa konn sa k rele kominyon, yo pa konn sa k rele lekòl ouvè pa ka voye timoun lekòl, yo pa konn sa k rele fineray. Timoun sa yo p ap voye kòb ann Ayiti. Si pa gen lidè politik ki pran responsablite peyi an e ki kòmanse pale avèk lòt peyi, ki pran desten pèp ayisyen an men, enben nou pral plonje nan lanmè. E sa k fè mwen menm, m pran angajman m pou nou kapab sove peyi an e pou nou mennen peyi Dayiti a bon pò. Mèsi anpil, Senatè Moïse Jean Charles. Avan menm m ale, avan menm m ale, jodi an, m kwè fòk peyi an konnen sa, nou t al wè fanmiy Badou, yo menm ki jodi an viktim, e m kwè nou te di tout moun, apati de vizit nou sot fè la a, peyi an dwe konprann nou pran anpil kou, nou pitit Desalin yo, men sepandan, nou p ap kanpe nan wout, yo panse yo ka debarase nou, yo p ap wè sa. Se sa k fè m ap pwofite sou antèn radyo Scoop FM yon pou m fè yon salitasyon a tout fanmi moun ki blese yo, sa k mouri yo, sa k lopital yo, moun pitit Desalin yo, felisitasyon pou nou nan tout 4 kwen peyi an. Pitit Desalin, biwo santral la pa voye lajan, men nou pran responsablite nou. E sa k fè avan nou fini emisyon lan, fanmiy moun ki mouri, tankou kanmarad nou, moun tout moun konnen yo, fanmiy sa yo, il fò ke nou salye yo, tankou fanmiy Badon, ki li menm ki viktim nan Dèlma 33 a, ki mouri, ki te kòdonatè Baz 47, Baz 47, nou konn sa l vle di pou pitit Desalin, pou Moyiz Janchal, tankou Gito, ki li menm Jozèf, ki mouri nan zòn Kafou, se li ki te desann drapo 18 novanm, drapo ble e wouj lan 2018 lan, li te desann li sou Channmas la, li te mete drapo nwa e wouj lan. Epi tou, nan antre Milo, nan zòn Kleris, yo pran Frisnèl, yo pran Frisnèl, yo ba li apeprè 16 bal, menm nan mòg, nou pa ka nou pa ka voye l. Nou te oblije fè fineray lan rapid. Alòske w konnen Frisnèl, se li ki responsab mobilizasyon nan Milo. Gade sa yo fè Bab ki se kanmarad nou, ki toujou dèyè do m nan manifestasyon yo. Yo ba li 2 bal jodi an, li te Bènamez, men li an danje. Answit, nou konnen tou nan Gonayiv ki sa k rive reprezantan nou, Nan Senmak, kanmarad Fòtine, yo ba l ki reprezante nou, yo ba li yon bal anba zye. E Gary fè Pascal konnen Jestin je fwa. Y al lakay li, lapolis avèk jij depè, yo bay gaz nan lakou lakay li, gen moun, timoun ki te pran gaz, jiskaprezan yo lopital. Pandan m ap pale avè w la sou FM, nou gen 20 kanmarad nou, gen 5 nan yo, se dirijan pati a nan nò peyi an ke yo masakre jiskaprezan ki lopital. Jodi an, olye laprès pale de bagay sa yo, men lefètke se moun ki vanipye, se moun ki nan pati yo konsidere kòm vanipye, sa pa fè eko. Epi tou, yo gen plan pou yo kraze pitit Desalin. Men nou di tout moun, moun sa yo p ap kapab, paske nou menm, nou gen kouraj pou n ale jiskobou, paske depi lè nou t ap lanse batay lan, nou konnen batay lan, li pa t ap yon batay fasil. Paske depi lè nou te pran wout Desalin nan, nou te konnen se yon batay difisil, e ekstrèmèman difisil. M wè sa k te rive prezidan Pierrot, aprè 40 an Desalin te mouri, yo pa t ka site non l. Prezidan Pierrot, an 1846, m wè sa yo fè l, m wè sa k te rive Vincent, m wè sa k te rive prezidan Estime, lè li menm li t ap pale de Desalin. Jodi an, gon gwoup jenerasyon k ap pale de Desalin, nou, m pa kwè n ap viktim tankou moun sa yo, menm si lènmi an, advèsè an, yo kòmanse elimine anpil anpil nan nou. Men moun pitit Desalin yo, ansanm avèk lòt kanmarad ki viktim yo, m te di nou, nou prale jiskobou, malgre difikilte, kenbe, kanpe, goumen, pa lage, e nou p ap janm fè bèk atè, nou p ap janm antre nan negosyasyon tèt anba. E Marco, bon bagay ou sot di la, nou menm. Ou rete 30 segonn. Senatè Moïse rete 30 segonn paske gen yon lòt envite sou liy nan. 30 segonn. Ok, pou m fini, m ap di Marco, depi lè nou te nan batay la m konn pale nan mikwo w, gen de bagay ou konn pa dakò avè m, gen de bagay ou konn dakò. Lè gen de bagay w ap di pandan 1 an, lè bagay sa yo rive an politik, se pa ou ki pou ap reklame yo. M pa bezwen nan 4, 5 radyo pale pa jou. Otomatikman, nou te deja pote diskou an, diskou a fè wout li, se kite l fè wout li. Trè byen. Lè sa mande pou pale, ou pale. Ou pa bezwen nan tout ti detay ankò. Paske jodi an, m gentan wè peyi an konprann diskou m nan, m pran lòt wout nan kesyon kòmanse pale avèk anpil lòt peyi, paske nou pale avèk Ayiti jiskobou pou nou gen yon lòt Ayiti meyè pou tout moun k ap viv nan mal nan malsite, nan mizè nwa, pou yo kapab non sèlman viv, men pou fanmi yo viv. Trè byen, mèsi Senatè Moïse e nou swete w kondoleyans anfèt pa rapò avèk ansanm de militan k ap mouri jodi a. Nou pral rapidman resevwa René Monplaisir, se yon lidè popilè e tout moun konnen, lidè peyizan popilè e li fè pati de chanm de komès la nan fowòm nan. Donk René Monplaisir, se avèk plezi n ap resevwa w aswè a la. Avèk anpil plezi, Garry nou salye ou, nou salye Marco, nou salye Bese volim radyo a, bese volim radyo bò kote w. Nou salye tou tout metè an onn lan e nou salye tout manb sektè popilè ayisyen toupatou anndan peyi an. Nou tou pwofite okazyon an pou nou voye senpati, kondoleyans nou bay tout militan ki viktim nan moman sa yo, sa ki viktim nan Dèlma 47, nan Tokyo, nan Lasalin, nan. Menm si gen moun k ap tande bò kote w, fò yo bese radyo a kanmenm. Menm si gen moun k ap tande bò kote w. E ke gen de kote moun yo kontinye ap viktim, nou voye senpati nou ba yo, e kòm de militan politik. E jodi a, se yon fyète pou nou, pou nou patisipe avèk ou menm, Garry Pierre Paul Charles, sou antèn radyo sa. E René Monplaisir, rapidman, m wè gen negosyasyon, yo envite nèg pati politik yo kòmsi sektè popilè a pa reprezante li menm, li pa vle di anyen. Èske m pa konprann? Sektè popilè ayisyen an se yon antite ki siyen akò avèk sektè demokratik popilè lan, tou kòm gen plizyè lòt òganizasyon popilè ki siyen akò de travay avèk òganizasyon sa a. Lè nou te wè envitasyon an, te genyen divès òganizasyon popilè.